Miss Garikoni ap kite peyi da iti jodi a men pou al patisipe nan 79e reynyon nan Nasyons Uni nan New York. ki es ki prale nan e, e, tribunasyon geni pou al pale, ki mm -hmm. es ka pa kompanyi otorite nou yo, nan mm -hmm. e, kad de vizit sa kri apge pou yo feya. Mèz, au kontre, pa genyen, yon fokus sou sa 20 septem nan li mèm li reprezenté pou a historik li, pou a politik li jodi a ki jen lta dwe fe ke nou fokus sou sa ki prinsipal. E kan sa ki prinsipal, c'est que nous tous gagnons un focus sur un monde qui ne pas pas nation et nous obligeons à chercher un moyen pour nous faire une unanimité sur lui. Et ça, c'est de là capable de construire une nation. Parce que si, par exemple, la nation américaine, elle a d'abord gagné comme principal héros, il d'accord ça, George Washington, d'accord qu'il peut de là. C'est vrai qu'on paquet l'autre dans l'histoire. C'est vrai qu'il y a Abraham Lincoln qui fait la fée c'est vrai qu'on paquet l'autre président qui fait la fée men yo d'akor sou George Washington nan d'abor. Klay. Nou menm tou fon d'akor sou on moun d'abor. Parmi le hero de la revolusyon Haitienne, gen yon hero principal. E se desaline, fon d'akor sou li. E yon verite ki Haitienne pari metande, se ke que, pa gen yon fwa desaline ap pale pou l'di, e gada vou, mm -hmm. neg seulement. E sou gada vou, neg, e mulatre. Paske nan tet pa de sa lin, union sa, tout an tan ke nou pa konsolidil, genye an pil ou wout ke nou ta pa ka fe, poske ke nan tet pa de sa lin, se union sa menm ki pou fe pe ya konye wout progre. Malorizman se sa nou genye, nou, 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 nou pa ka fe, ponon pa ketan ki fe ke pe ya toujou nou tira e man, pe ya toujou nou mbouleves, pe ya toujou nou batay, klas sa, kont klas sa, ki fe ke nou pa ka avanse. Donk, e, nou pati la pou nou bel, e, um, bel edisyon, Mwen trè kontenant seman vek ou, e, Foukou. Interesant, gason, mè bè. Jounen chodiya, se fèd papanasyon wè. Jèkè ou soudil, dò kè nou souwète pou e, chak kò sitwayen Haitien, mm -hmm. chak maten ou leve, sonjè non saj, sonjè Haiti, imèdiatman ou di desaline nan tè tou, nan priye ou frò toujou sitenon desaline, wè? Oui? Nan toujou sitenon, nan priyèm, wè? Oui? Kè fòs, skite mm -hmm. akompanyè desaline, ou batayi, Pour la liberté, qui force ça continuer à accompagner chaque citoyen haïtien pour y prenne conscience, pour nous retirer le pays nous cette situation difficile Encore une fois, bonne fête papa. C'est papa oui, go papa devant l'Éternel. Si de pas de Faut aller se dire. Oui. Faut entrer là nous-mêmes. Faut entrer dans subconscient si chaque Haïtien qui a dit chaque jour de saline n'a fini pas fondation, parce qu'il n'a fini pas sur lui. Et n'a fini pas d'accord que, attendez, dans toute classe, il y a un grand monde qui est fort, ou bien qui est plus fort, ou bien qui est plus courage, ou bien un grand monde qui est plus et c'est parmi les héros, le principal, c'est des salines, par l'autre. pas d'accord. Donc, il d'accord, d'accord. Que pendant l'histoire, nous fait 36 ans, nous décidons que nous ne pouvons pas citer nol, nous mm -hmm. avons une parole, oui, surtout. Ou Parce que Dessaline t'a disent que, il n'y a ke sol nobl, se mwa. Donk, an pil neg ki te gen l'ambisyon pouvwa, di ket, se de salin di sa, ki le map chef, ki le map anpouè. Donk, nepot konplo ki genye pou kombat de salin nan mladen, poske, e, gen pil lot avantage ke neg te ka juwi nan, nan, nan an sèn koloni an. Kli. De pen nan me, neg yo tap gade pouvwa. E se sak felte fasil pou ke petisyon te manipule an pil neg ki pou te fe kopwen ke se yu pou gane plase de salin. Poske, Desaline nan li men, kom si son nek ki vini pou tout pouvo apouni, alos ke desaline te beze pouvo apouni, pou l baye peya an diste. E li klep li, e foun tout piti peya, goute nan riches ka podwi an dan peya. Me gran pil, pou kon ne gran pil ansen esklav, sa ou te kompon se ke yon fwa ou fin lib, e wap beze trabay ankor. E wap beze trabay ankor. Le desaline de zi konsa ke, e oh. vous avey kombati kontre le blan, le bien ke nou avon tous aki, en, en, en versan notre sang, appartiennent à nous, j'entends qu'il soit partagé avec équité. Je pense que partager avec équité, c'est comme si nous est tout faut courir fin, et puis tout combat qui pour, sont Donc, selon son travail, selon j'engage au vous travail, combat est qui vient pour, mais ce qui est sûr, c'est que combat qui pour, mais il faut travailler. Exactement. Et Marcus Gasson, et à part des dossier Jean-Jacques Dessaline, mon autre dossier qui est extrêmement important, là, Marcus. Mm -hmm. Sak pa se mèm. Ya se pati blok is nou te genye devan basana beri kek asan. Ou pati la? Mwen tan nou gonsen kon sa mè. Ate! Mwen yon sou senti. Mwen yon sou voyaje. Ate! Gen yon apè jalouse ziwi? Oui, bon, se norma. Gen, bon, mwen mbakache djou. Gen mwen gen de medya mwen. Ke koko se twit kap fèt. Se jalouzi yo ap fe. Mbap mm -hmm. site nou. Me gen se jalouzi. Paske gen lot ki te gen to fin prepare ti si malet yo la pou depan se gasom. El fe le gran voyaj. Ouwi, le gran voyaj akote premier minis e fok mwen dzo premier minis la. Se les Etats-Unis il pral fete sanjou travali nan peyi da Haiti. Pou kon koman bagay yo fete. Ou eti kes yon Washington nan gasom. On sakle koma yo jirlo. Me eske gen chok? Eske gen kesote? La di kesote. Eske, eske, ba mwen, ba bon, mwen bon, bon biye nou fuko? Eske gen moun <coughs> ki ta prepare yo? Ou yon pa jwen visa ki pa jwen? Ou yon pa jwen visa? Me sa pa fè wè? Me sa pa fè wè? Vwè pas foto, ouais? paspor, wè ouais, samdou la prepare, dokumen, pou ap mette non nan lis yo di, dezolé, wè pa kabaye tout visa sa ou. Ou nye ala oubli che, ou on skor, ou sa ka, gen nagla jis ka prezant, ki pou ko ka rentre la oh. ka, paske yon ta geta fin kite la ka yo, Yo di opral, yo pral parti non ansama vek pwemye minis. Yo teke tan nan hotel. Yo ka fa tout tan nan hotel epi yo pa antre la kayo. E ba im koni mabzou. Non me, jen ek sa ou ta prepari ou la. E mi praptouni? Ou kasom. Se man atan nou prale wii, oui. se nou yok prale ou al kat building. Et... Oh, Kim es ki tap rate oppo Son opportunite Bakay wad hap ansye si Fon fè foto nan biro Nasyon Zini Fon samzou la Fon fè foto Boudra wa. oui. pou wa Fon samzou la Fon fè foto Pou make moman Gen lè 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 Un pile gros diplomate, un pile gros chef. Exactement. C'est ça qu'il faut, dans le commencement de la semaine, c'est qu'on s'éloigne de ces questions parce que il faut que tu les prépares. Je vais t'expliquer. E. Où est qu'on prononce ce discours Il faut di. que tu le Oui. Mais... OK Donc, le Premier ministre vient, il dit que ça ne va pas, ça ne pas, ça ne pas. Il a pas de sécurité, vient plus territoire perdu. Mm -hmm. Donk sa pa bilan Eske oui. l ka vin yon zivin gen plis teritwa pedi nan peyi da iti Ebyen fol vin kote mouche le blan Notre na bin nation zuni pou l prononse ke Paray yo ale mye Ebyen kounya la Woy oui. ouais, rapidman 700 milyon goud Yo geta dekesse l ajan oui. Pou kesyon Konseil elektoral provizwa Ok L ajan sa geta dekesse garson immédiatement non, mais, là... Non, mais, là. Non, même pas, c'est que, et, mm. par rapport à ça, c'est, il faut mm. construire budget pour l'élection. C'est ça. Ça veut dire, vous pouvez construire budget pour l'élection, ça veut dire, vous parlez pour l'élection. Deuxièmement, il mm -hmm. y a un KEPA qui monté, mais qui mm -hmm. peut installer. Mm -hmm. Et oui, vous faites effort, même s'il est incomplet, vous voulez mettre le KEPA parce que, dernièrement là, mais ça pour vous comprendre tout, le là c'est comme s'il joue et préparez-nous pour nous parler de qui s'est fait qui montrait que nous sommes de l'élection. Dernièrement, mot, on de sécurité, élection, et puis l'infini. Parce que, par un pral dit, na les Nations Unies. Parce que, pas oublier que les États-Unis, c'est les mêmes qui ont monitoré politique, la politique en Haïti, deux côtés. À travers le département d'État, qui c'est Blinken comme chef, de mm. l'autre côté, à travers le représentant Thomas Greenfield qui a dans les na Nations Unies. Qui lui-même, c'est lui qui a voyagé sous force multinationale parce que c'est lui qui a joué bien aimé pour force la vie en Haïti. Exactement. Ça veut dire, de côté ça, a eu espérer que la question de sécurité a aller mieux qu'il a donné mm -hmm. et il a de mise en place qui a fait qui montrait à clair que nous allons aller vers les élections. Donc, qui meilleur moyen pour nous montrer que nous allons aller vers les élections, c'est d'abord commencer à mettre KEP à camper. Ok. Donk, se si sa fe negyo, blan te di negyo sa klerman, sou pa, sou pa ka vin pale de KAP, -E ou pa ka pale de eleksyon, ou e koyeran. Mm -hmm. Pase pou, kia skap fe eleksyon, se KAP a dabor. Mou koun yala, e de... la sekurite. Ou e la sekurite dan tout sa. Non, men, la <laughs> sekurite, pou mwen blan ka pataje sa aveyo, poske li menm tout, li konsyen, ba yo difisil pa mm -hmm. gen ajan, e folta, folta joun kobla tout, pou l konvek kongre Ameriken. Kol montre ke KAP a geta monte, Oui, Yé bon volonté. Exactement. Mm -hmm. Yé kounyan la nou, nou bezwen sekurite pou l'eleksyon en fèt. Fait. E kom okay. fòs la li mèm aparaman li limité, e eh bè an transforme l'on fòs de mèntsè de la pè pou kapap kon vèk kongre a epi res lòk pè yo yo bay l'ajan. Pòs ke, pabli, tout fòs ki vin la ou ki l'ajan de blokè rapide, se de fòs de mèntsè de la pè. Ok. Pa kom si nou da djou, an fòs ki vin na, ki Amerikè fòs se vin na, ki mm -hmm. Amerikè te fòs se vin na pou konti li mèm. Mbe se gen garanti ke si sa me, ki a kanal zek vin e, nan, nou te a mwa se si rezou problem sa deja. Mbe se resou de sa, men kom kon ni a la son fos, ke ken ni a li men ap dirije. La, ankon yo bezwen konvek e, kongreya avèk de lot peyi, ki pa fin to akwen an fos la, parce ke on ba ay e konsa de tel ample an Haiti, eske an fos de 2500 eh, soldat e polise kapap veytableman rezou, li yo pa kwen yo menm tou. Okou na, sou ap transforme nan fòs de mense de la pe, le sa okak pliz ou men, kouè ke fòs la ka iti loun bagaye. E sa k fè de pliz an pli de lòt peyi mande pou kote la me da iti. Pou ki sa dbae nou pa wèmete la me a kapi. Le la me a pou wèmete kapi la, e pa etajounik vle l tout bono, non? e mwoske tal man gende, yap mande l pou la me da iti ae. Yap mande l tout kote kote, kote la me da iti. Pou ki sa l pa kou di pa sou pie. Donk, e, e se sa bae la e, sou pa ka adzi blan la, men lankini vwa pa avanse, wabe je vini. E ba jom kompon pou ki sa de tèt nan l'Etat obligé de plase al nanasyon Zuni. Pwa al di ki sa? Fwa prosi kwen? Fwa bie, fwa si bie gason, fwa kompon. Fwa kompon pwase ke fwa nan al fè foto, fwa nan al multipliye kontak len pa chef pou nka travay pou blan, pou nka ze pe inou. Se kon sa, sa mm. wè? Wi? Kè den a gi arive senate, malga tout kozel te baye, Markus, Mm -hmm. Sel rev li se rive kampe Bako te prezi dan les Etats-Unis Ou jis fon foto e Kariel ok oui? Oui. La prezante bi Lanjou li te renkontre Cecil Te monte a goche, li te monte a doite Li tal pali de Haiti Pendan toutan ouè ki sot pase la Ok, Ariel anri fe environ 3 an Chakpe Ariel anri vini saljou Nou talen nan Karikom Ou UA, nou tal patisipe nan reynyon Nan Nasyons Unis E nou te renkontran seman vek tel peyi, nou te pale sou problem peyi da Haiti, yo kompran, bo te gen ou dine, e nou te manje nan dine ya, oui. yo te bay, bo pat, pat gen, pat gen, pat gen dira le gim nou, men ti manje ou te tre, tre bon. quand il y a des choses qui sont je ne veux pas parler. Quand il y a des choses qui et la population reste confiante notre travail. Le gouvernement a continuer à avancer. Le problème de sécurité, il y a des pays qui comprennent Haïti. Il y a des supports, il y a des réunions en mm -hmm. faveur Haïti. Merci beaucoup. <laughs> <laughs> kon sa. <laughs> Wala, ge deba gaye nou pral fe. Gari kon ni debil, mkonye. Mm -hmm. Gari, pou mdi P.M. sa. P.M. gasom, gade, gade dekabon na wapwe, wapwe bol ble, afol pa ble. Yel, haye nou pral mande. Makish, mm -hmm. moun an mm -hmm. moun mm -hmm. mou kaprizen an peyi da iti. Sinou pa chanje fizin de pol. Kou mwen men mwen mdi moun dyo pa danye tan sebo si mwen reze lalye. Ok? Men debi nan, nan pot nasyon zin. Yo ap jis... Di gade nan ti kwe sa wapon wap ti bagay nan ti sak mare. Ou men ta lavel. Sa nou vin regle. Nou pa, ka, nou pa vin pale sou kesyon rechofman klimatik. Nou men piye bra nou pa plate lakay. Nou e koupe yon koupe. Lo atan de gon problem a travel. Le moun ki sa n kapote. E pa man den doujou vin mande. Kotok pa sokoun we pov. Moun ka ple de mande mande nan gran asamble. Nou bay bay kon sa. Se devon rete nan ti kwe yo pase yon lakon bagay nan kouyou. Mèm gade ou pa p'gade si ou nan, jè pas se ou pa pè di tan sa mavo. Ok? Wè. Ouais. Yo pa pè di tan sa mavo, ou jò slagon ti bagay nan kou tchap, epi moun nan reti. Oh. Kontan kou nou yo konen chit ap gade pov nan jè nan la ri. Wè ge bagay kon sa, moun nan jò slagon ge ba lan nan bol la bling, epi l fèl febri, wè. Oui. Tout moun ki bokot pov oui, oui. e la tende. Wè. Epi la li. Wè samdou la. Dok premier minis gare koni pral bay regmentil nan natuzi. Mwen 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 mwen

Oske gen pil moun ap mandi aloske gen moun an e pou nou fe laje entran den pi ya. Mm -hmm. E gade kon ki, ki jenèk moun nou getan fon moun budget pou eleksyon. Bon mou zon bagay, Marcus. Oh. Se la pou kompren. Se la pou kompren. Pa gen bagay oh. ayisyen kap regle. Pa gen bagay pou chanje peyi kap regle. Paske si nou pa ka mette ultimatum nan, nan den nou san kom si se pon kote nou prale. Sityasyon pa ka chanje. Mm -hmm. Ouè, ouais, bon mou zon bagay. Go, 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 go bon zan mi m ki toujou di m kon sa. Lo al kay ou gan, se pa yon wal fen, ou an bezon gen la ajan wal kay ou gan, son motivasyon wal cheche pou travay. Mm -hmm. Lem do motivasyon wal cheche pou travay la. Pase ke, lo al pren preyankay diab la, pou kob la, mm -hmm. pou konen, sil bo 18 ansen evan an li, va se joun 8 konte, nan enan. Oui, oui. Joun diab la se 12 etan, et l pa 24 etan. Et il n'y a pas ou arrangé ou pas dormi non ouais mon calme engagement il a pas qu'à dormi Moun sage pour le tete tête nan cabana h h h du matin sous des pieds militaire là travail son motivation à chercher mais ça passe pas ce qui fait tout simplement pour ka dire ok mais à qui les maps fixés pour me dormir mais à qui les maps levé pour me travail eh bien question quand les personnes qui même sous le temps des gameplays n'a pas fait presser pendant tout le temps ça a été là ils ont tiré le code il y a des gens après Joël t'a expliqué nous. y a des gens qui tiré le code il faut que l'autre l'accepte on t'y pose pour même gérer tête li. c'est pour ça comme si n'a pas fait vraiment pour nous sauver le pays d'Haïti c'est pour ça qu'ils pas fait vraiment pour que nous soyons capables d'avancer pour nous sortir de dans situation mais c'est pour que nous voulons prononcer un discours dans les Nations Unies qui fait Oui. Se pa bon l'pa bon nou pa gen probleme Mè chalè sa se pa paske nou da pral Sot si ki fè pou nou fèl Mè chak jou mondye metè Te suppose genye avansman kap fè E so kompren samdou la Se kom sou fon bagay pou fè semblan Ouè samdou la Sou la fòm nou fèl Mè mèm sou politisyon toujou apdou ouais. Nak montre l'internasyonal Ke nou kapap Se pa oui. montre, montre l'internasyonal wa montrer l'autre pays que nous caïmen non c'est souffert fait parce que c'est montrer à montre on bagaille mais c'est pour un bagaille que vous senti vraiment c'est pas un bagaille ou fait ensemble avec propre conscience ou nous unis sans foutre l'international là-dedans c'est semblant oui. après faire tout ça à bâtir sou fait semblant il va pas réussir oui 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 Mem, même là même là même, même ça pour nous comprendre c'est que et une problème qui gagne et avons dit ça pendant semaine c'est que <laughs> nous refuser fait ça n'est pour nous faire avant nous refusons de faire l'avant. Nous refusons de garder le pays en termes de priorité. Je dis là, qui priorité gouvernement, mes amis? priorité gouvernement, c'est tout Haïtien qui Que le Haïtiens qui vivent. vive le pays Que le qui sont dans la diaspora. Tout mm -hmm. partout dans la diaspora. En Amérique du Nord, États-Unis, mm -hmm. Canada, Mexique, en Amérique du Sud et Équateur, nous connaissons dans le pays de Chili. An Europe, la France, et, et tout partout Belgique, grand pile haïsien, et grand pile mm -hmm. haïsien nazi, tout kote, yo gen on green bagay ki yo bezwen la. Yo bezwen ki P.I.A. son P.I.I. ki gen sekurite la den joudia la. Klee, nou klee sou sa. P.I.A. n tap di liyer. Mm -hmm. Pout avon on sinyal pou montre ke se li menm ki pi importan, fote a komanse par mette konsen national de sekurite ya, ki pou menm, pi mm -hmm. importan ke CPTA, pi importan ke la primatu Parce que c'est Conseil National de Sécurité ça qui t'a supposé à définir stratégie ou faire recommandation pour dire, vôme la médaille ici, vôme la police nationale, même si force là, bon, fonds composés à velle, mais qui sa stratégie a, et mais comment n'a présouté le problème de sécurité pays ya. Ça capote trois mois, ça prend six mois. Mais au moins qu'il y ait une instance qui est là, tout le monde connaît, je présente à tout le monde, cap réfléchit, cap coordonnée, cap planifié Ka pour recommander recommandé ça pour faire en matière de sécurité. Pour Ça, c'est un son le le bon. son gros signal là la pied. Mm -hmm. Et ça, n'a pas besoin de se rendre en contact avec l'international. Là, déjà, on que mm -hmm. ou prend au sérieux sécurité. Aujourd'hui, c'est ce 20 septembre. Nous, nous avons des salines. Mm -hmm. des salines, ensemble avec l'autre héros. E mm -hmm. Pour l'indépendance, il li deux bagages qui sont importants. C'est souveraineté alimentaire, c'est souveraineté territoriale. Donc, Clé. une bagage qui est plus importante pour nous-mêmes, c'est... Mette strategi a te, konstoui de for, pou montre fr Fransè ou ken badan gri endan, ke ne pot le ou desi de tounen, mm -hmm. yab Jouel a zo gandou. Klen ou klen sou sa, e ma küs ki tem nou an ti kose, ki ekstremè mè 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 important, ge Jouel la, oui? Jouel, oui. Jouel gen le pata alè nou? Mwen basse Jouel bal. Oui. Jouel non? mm -hmm. ou la? Mm -hmm. Alo Jouel? Kote Jouel fè? A jwè la, la bèdè la. Gine. Bon. E la l wè yi fè yon kòp wè sin nou l va <laughs> jo <Joalou> la. Jwè l ou la? Ma kon sa, bon, bon misè yon kòp wè si apè la, mbè yon kontrol jwè l nou. Oui. Jwè l gen lè pa ale. Jwè l yon. Kontinuè, e, omjou um, ke, dèzyèm ba yon disaline fè an kon, se kè yon disaline tè tiyas ke, fòk mm -hmm. pèp la manje, pòs ke, meyò fòs se pou kontrol yon pèp, se nan vant li. Dè bi, d normal pour un pays de York contre l'eau c'est même gens deux monde qui habitent son quartier si youn la ou bien on coupe et youn la comme si on dit monsieur pas capable d'amener manger si ses voisins capable manger ou pas capable dire voisin de manger, pas dans la caillou parce que ses voisins capable bailler caillou à manger exactement meilleure façon de contrôler sous caillou faut assurer que capable famille manger c'est même bagaille là donc sécurité alimentaire donc souveraineté mm -hmm. alimentaire de liste et de salinité parlé mm -hmm. De pou pren de sa yo, mm -hmm. wap te avay sou yo, wap pa kama gen peyi. Klen, nou klen sou sa. Wap gen peyi ti gran gou, wap mm -hmm. kon peyi, e kom si mda djou, son peyi ki libe, ne pot moun entre la den fè sa ou vle. Mm -hmm. Non, li pa normal. Donk de sa lini menmite li wè lwen, gade mm -hmm. bezan mi, 220 an apre kwenen de bonan, nou stil pa ka mette peyi, a, mm -hmm. e, bay peyi a mm -hmm. souveren tel non.